Shalom shalom tout le monde, bienvenue sou chanèl mwen an, pou ou menm kap gadem premye fwa, non pam se Léa Lapin. Avanm kòmanse video jodi a, map di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like video m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun, mèsi. Mèsi a ou menm kap gad Léa Lapin lontan, ki pa janm abòne, se video sa ki pral fè w abòne, mwen di w mèsi pou sa. E ou menm tou ki poko genyen m sou Instagram, ale kounya sou Instagram ki se Léa Lapin 22 guys, ou pap pèdi anyen ok. Yeah guys, video jodi a, jan nou wè tit lan, eske Léa ap jwenn 20 000 dola pou l fè IVF? Guys, banm kòmanse nan kòmansman ok. Nou sonje guys, m te eksplike nou, m fè 3 IUI. 3 IUI. IUI la se enseminasyon, jan nou di an fransè. Yeah, enseminasyon an fransè. Li pa mache guys. Pou moun ki fèk abòne, paske m konnen gen moun se nan videyo sa yo pral abòne. Pou moun ki fèk abòne, mwen fè 3 IUI ki pa mache, kòm doktè a te di m se yon pwosesis. Fò m fè tou lè 3, m fè tou lè 3, yo pa mache guys. Kounya, m pral fè IVF. IVF la, guys, se sa yo rele in vitro a, ok? Se li yo rele in vitro an fransè. IVF la, ok? Guys, nou sonje ki jan istwa lan te pase. Mwen fè 3 IVF, IUI la ki pa mache, kounya m nan in vitro la. Guys, mwen, pandan doktè a m di nou guys, pandan nan fen lòt videyo a, m te di nou doktè a te voye tout bagay yo ban mwen. Doktè a voye tout bagay yo ban mwen, kisa m ap bezwen, kisa m ap bezwen. But, pandan m t ap pale avèk yon dam nan travay mwen an, m pral montre nou kijan jwif yo bon moun wi. Rete la, videyo sa ap yon ti jan long, men rete pou nou tande guys, ok? L ap yon ti jan long paske m ap eksplike nou istwa la. Ben di m fè 2 videyo avè l, m di non m p ap fè 2 videyo, m ap fè yon sèl. Pandan m ap pale sa avèk yon dam nan travay lan, kounye a yo di m konsa gon, m p ap bay non, m p ap bay non e òganizasyon an. Pandan m ap pale avèk dam nan nan lekòl lan, guys, li di m konsa, oh, Léa, ou konnen jwif yo gon òganizasyon ki ede moun nan bagay sa? M di, kisa sa w di m la? Li di m wi, m ap ba w nimewo a. Kounye a, m ap eksplike dam nan konbyen kòb m pral peye pou bagay lan. Kounye a, li di m, oh, jwif yo gon òganizasyon wi, ki ede moun nan bagay sa. Kounye a, li di, men m pa konnen non, rele yo. Kounye a la, yo ban m nimewo a, m rele. Lè m rele, guys, yo mande m enfòmasyon. Men, yo menm, yo ede, yo bay tout kòb lan. Sa vle di yo bay tout kòb lan si w poko gen timoun. Si se premye, si w poko gen timoun ditou, w ap eseye lontan, y ap ba w tout 20 000 dola, guys. Ou p ap peye yon goud. Imajine sa! Si w ap eseye lontan, yo ba w 20 000 dola. Kòm mwen menm, e pa menm ka m genyen, m ap eseye lontan vre, but m gen yon timoun, yo pa ka ban m 20 000 dola. Yo pa ka ban m 20 000 dola, men guys, sa pral ede m anpil. Y ap ban m nan kòb lan, ok? Y ap ban m 8 000 dola nan kòb lan. Plis ankò, yo pral ede m pou m jwenn doktè. Paske kote m te ye an, guys, nan doktè m te ye a, m te nan yon doktè fètilite. Ban m tou di nou sa, moun ki vle al fè jan de bagay jan m te fè an, jan IUI lan, m te di nou se yon pwosès ye, paske mwen te nan doktè fètilite. Lè kòmsi ou pako dekouvri kisa ki ba w enfètilite a ki fè w pa ka fè timoun, ou oblije al nan fètilite. Men si w vin konnen ki sa w genyen ki fè w pa ka gen timoun, kounye a ou ka al just nan yon IVF center, ok? Kounye a, lè m vin, yo di m, yo vin pale m de òganizasyon an, kounye a la, òganizasyon an rele nou, li di y ap fè rechèch pou nou, ok? Y ap ede nou, paske yo menm yo, ok? Òganizasyon an vin di y ap ede nou nan tout fason, guys. Kounye a, yo mande m non doktè pa m nan m te fè 3 IUI la, lakay li an. Kounye a, m bay non doktè a. Yo menm e sa yo fè, guys. Òganizasyon sa, se sa yo fè. Yo konn tout bon doktè yo. Kounye a, yo di m non, doktè sa, yo pa gen pwoblèm avè l non. Li se yon bon doktè, sèt. Men li plis, Ben, really? Ou pa fè Ezekiel antre anndan? Guys, jodi a m pa ka fè videyo a. Ben ap pale, Ezekiel ap pale. Tout moun ap pale nan kay. M vrèman, m kòmanse videyo a 100 fwa l pa ka fèt. Ok, kounye a la, yo di m doktè sa m genyen an, se yon doktè fètilite. Ya, li fè IVF tou, men pousantaj IVF li yo, sa k mache a sa k pa mache a, pousantaj li an pa wo, ok? Kounye a, yo menm y ap fè rechèch. Yo di m doktè sa, m oblije chanje doktè sa. E plis ankò, yo menm, yo gen doktè yo mache avè l. Ok? Yo gen doktè yo mache avè l. Kounye a la, yo di m konsa fò m chanje doktè m nan. Kounye a, paske yo di m konsa, yo pral voye m ka yon doktè, e kòmsi 90 pousan chans li ye. Plis ankò, mwen menm, doktè kote m, nou konnen, guys, in vitro a. In vitro a, guys, men kòman l fèt. Ou ka fè l frozen eggs, ou ka frozen anbriyon an, ou ka fè li, ou ka fè li pa frozen, like fresh. E moun òganizasyon k ap ede m nan, yo di m konsa, frozen nan se li menm ki pi bon. Doktè m nan, sa ki fè IUI pou mwen an, li te di m konsa pou m fè l fresh. Yo di m fresh lan, òganizasyon m nan di m fresh lan pa bon paske fresh lan, ou gen tout medikaman yo anndan w, tout medikaman yo te ba ou pou ka fè, pou ka retire bagay yo, yo anndan w. M ap vini ak sa. Yo anndan w, guys, li pa bon si al mete timoun nan anndan. Li pa gen anpil chans pou timoun nan bagay. Kounye a la, yo ban m tout sa de doktè m gen deja. Paske mwen menm doktè m gen deja, m te vrèman renmen l. E plis ankò, m avè yo lontan, se jinekològ mwen an ki te ban mwen l. Plis ankò, li tou pre lakay mwen. Ok, m te vrèman bezwen renmen l. Kounye a, yo di m non, li p ap bon pou mwen. Kounye a, yo di m y ap chache doktè pou mwen. Kounye a la, yo voye m nan yon IVF, yon sant. Sant lan se ke sa yo fè ladan l. Se IVF yo fè ladan l. Li rele IVF Center. Men li pa pre bò lakay mwen, guys. Li pa pre bò lakay mwen. Ok, pou m kanpe la. Guys, IVF la, ki sa l ye? Se toujou ou menm toujou k ap travay, ou menm fi a, ok? Ou menm fi a, yo pran, yo ba w medikaman, guys, yo plen w a medikaman a pik yo. Yo te gentan di m konsa, wè menm moun yo, menm moun yo te di m konsa, Lea, ou oblije di bòs ou sa nan travay ou, paske gen de jou w ap oblije kite travay ou. San w pa t konnen, paske se doktè a k ap di w jodi a se jou pou w vini. E ou gen dwa soti nan lopital la, se lakay ou ale, tèlman ou pral pran medikaman, w ap sou, ou pou al dòmi lakay ou, ou oblije di moun nan travay ou sa. Kounye a, guys, kisa l ye? Plis ankò, nou menm ankò, guys, lè nou vin pran, lè yo vin voye m kot lòt doktè a nan IVF Center a, kounye a, doktè pa m nan oblije voye tout, yo mande m tout dosye m yo. Kounye a la, yo voye yo ban mwen, kounye a pou m voye yo bay doktè a. Doktè ki pral fè m IVF lan, paske m chanje doktè, guys. Kounye a m chanje doktè. On lòt bagay ankò, kòm mwen menm mwen se jwif, m pa t konnen, guys. Lè nou menm jwif n ap fè IVF, li koute nou plis kòb ke si yon moun ki pa jwif. Poukisa? Nou menm ki jwif lan, guys, jan m di nou, nou menm manje n ap manje a, fò gon moun spesyal ki pou siveye l la, se menm bagay lan tou pou IVF la. M pa t konnen l. Se lè òganizasyon an rele nou, li di konsa, ou konnen gen, nou menm fò nou peye yon lòt kòb anplis paske fò nou jwenn yon moun ki rele Ashgara, menm jan Ashgara, m bliye non an, guys, an ebre. Li di konsa fò moun sa vin make sure lè y ap itilize spèm Ben nan, ke se spèm nan, ke sèlman li menm yo manyen nan moman an, e yo pa melanje l avèk lòt bagay. M tèlman sezi, m di kisa? M di men relijyon sa w p ap janm fin konnen. Nou pa t konnen, mwen ak Ben nou te nan IUI. Ben pede bay spèm ni. Lè fini doktè sa nou te lakay li a tou li pa jwif, li pa menm konn bagay sa yo menm. Li gen anpil bagay li pa menm konnen anyen de bagay jwif. Yo di konsa, Ben pa t ka bay spèm, m pa t janm konnen si Ben pa t ka bay spèm lè mwen nida. Nida se lè w fin gen règ ou poko al nan mikve ou nida. Yo di m Ben pa t ka bay spèm lè sa. Mwen menm m ap fè IUI yo, tout lè sa Ben ap bay spèm. Genlè sa fè Bondye fè yo pa mache. Sinon m t ap fè yon timoun ki pa bon. Ou wè sa m di w? M ta pral fè yon timoun ki pa kòmsi jwif, paske ou konnen nou menm gen anpil bagay pou nou swiv aprè lè règ, fò nou fè sesi, fò nou fè sela. Kounye a timoun nan ta pral vin fèt kankou yon timoun ki fèt pandan m poko menm al nan mikve. Paske lè fi a nida, te kòm lè mwen m poko al nan mikve, Ben pa ka bay spèm. E tandiske pou IUI lan, lè Ben bay spèm yo, m potko al nan mikve. Èske nou konprann? M pa t konn sa. Kounye a la dam nan di wi. E fòk Ben chak tan yo ap itilize spèm Ben nan, fò gon moun ki la. Fò gon moun ki la, moun sa fò nou peye l apa. Plis ankò guys, m pa konnen si tout moun, lòt moun yo fè l, m kwè lòt moun yo fè l, moun ki pa jwif yo, men nou menm nou fè l. Fòk, anvan yo mete anbriyon an anndan w, fò yo al egzamine l. Ok, fò al egzamine l nan laboratwa, se pa lè tankou yo fin mete anbriyon an anndan, se lè sa yo pral di timoun nan te gen pwoblèm, timoun nan te mangòl, non. Fò yo tou egzamine anbriyon an, sa se yon lòt kòb apa. Ok, kounye a guys, ya, Ben vin, Ben, yo vin, kounye a nou vini, nou vin al gen randevou avèk lòt doktè a. Lòt doktè IVF lan, li mande m ki laj Ezekiel, ki lè m te ansent deja, konbyen tan m genyen m ap fè IUI, èske lè m te ansent m te pèdi timoun nan, èske yo te pran ti, sa ke, ou konnen se yon kitaj m te fè guys, se retire yo te retire l anndan m. Se pa kòmsi yon timoun ki te tonbe. Se retire yo te retire l anndan m, yo di èske yo te pran sa yo jwenn nan, ti bebe yo te jwenn, ti san yo te jwenn nan, èske yo te al egzamine l nan laboratwa. M di non, yo di, li di non, yo pa t al egzamine l. M tèlman sezi, m di non, yo pa t al egzamine l. Kounye a m di yo te sipoze egzamine l, li di wi, yo te sipoze egzamine l pou wè ki rezon ki fè m te fè fos kouch la. Yo di konsa, m di non, m pa t konnen. M pa t konnen si yo te dwe al egzamine l. Yo te di wi, yo te dwe al egzamine l pou wè ki rezon. Anpil bagay nou pa t konnen. Kounye a guys, apre sa, nou vini ale, yo, guys, yo pran san mwen pou yo fè m fè nenpòt, konbyen egzamen Ben yo te fè m fè? Ben, 200, 300, ou pa ka pale? Guys, yo pran san nan mwen, yo voye m fè 300 egzamen guys. 300. Pou jenetik. Yo voye m fè jenetik pou yo wè si, ya, pou yo wè ki maladi m genyen. Apre sa, guys, pou yo wè sa k pase. Poukisa? Paske guys, gen anpil bagay. Yo pa ka annik just, doktè a di m konsa, premye bagay li voye m al fè pap test. Yo di konsa, yo pa ka annik just vin foure yon anbriyon anndan w. San yo pa konnen èske w pa gen maladi, kisa k ap bagay, kisa k ap sesi. Yo fè m fè 300 egzamen, guys. Tout sa yo e kòb, kòb k ap depanse. Kay, 300 egzamen an, li pa nan 20 000 dola, non. Sonje wi, li pa nan 20 000 dola. Yo fè m al fè 300 egzamen. Kounye a la, yo pran san m. Apre sa, yo avan toujou, mwen menm yo rele mwen avèk Ben pou n al fè egzamen pou yo wè si nou pa gen menm maladi. Sa vle di, ou konnen gen anpil moun ki gen menm maladi, si nou gen menm maladi, sa ka koz nou pa ka, timoun nan pa ka bagay, pa ka fè timoun. Kounye a yo, lòt kòb toujou, kounye a yo pran m, yo pran m, yo pran san m, yo pran san Ben, pou al fè lòt egzamen toujou. Kounye a, apre pap tès la. Kounye a, pou doktè a di m, èske m bon. Yo voye n al fè, nou fè, mwen menm avèk Ben, nou fè egzamen pou nou wè si nou pa gen menm maladi, paske nan relijyon nou an, gen anpil moun ki ashkenaz. Ashkenaz yo, si yo marye avèk ashkenaz parèy yo, yo plis gen chans pou yo gen menm maladi. Ok? Mwen, m di, mwen, m di doktè a konsa. M fè blag ak doktè a. M di doktè a, ou panse mwen m a Ben nou fanmi? Non. M pa konnen nou ka fanmi. Doktè a di, non, nou pa fanmi. Men, fò m voye nou al fè egzamen an pou m wè si nou pa gen menm maladi. Kounye a, yo voye nou al fè egzamen, menm maladi. Kounye a, doktè a di, No, no news, good news. Yo di depi yo pa rele w, konnen se bòn nouvèl. Yo pa rele nou, ok? Yo pa rele nou pou di nou èske nou gen menm maladi. Apre sa, yo pran sperm Ben, guys, avan, ok? Avan règ mwen vini. Paske nou, tout sa yo, fò yo gentan fè yo avan règ la vini. Ok? Tout sa yo, guys, pandan pou m te fè, pou m te kòmanse pwosès lan, mwa a vin vini, bo, m manke di non òganizasyon. Òganizasyon potko rele m pou yo di m konbyen kòb y ap ban mwen. Kounye a m oblije pèdi mwa sa. Dezyèm mwa a, ok, règ lan vin vini ankò. Kounye a se lè sa, Ben poko ka fè anyen. Paske m di nou akoz de relijyon an, guys, Ben pa ka bay spèm ni pandan mwen gen règ. Nou pèdi lòt mwa sa ankò, ok? Kounye a nou nan twazyèm mwa. Kounye a guys, yo vin rele, lè nou fin fè tout sa yo, nou fè tout egzamen sa yo, m fè 300 egzamen, m fè egzamen jenetik mwen menm avèk Ben pou n wè, m fè jenetik la, aprè sa mwen menm a Ben nou fè pou n wè si nou gen menm maladi. Aprè sa, pandan règ mwen poko vini, yo rele Ben pou Ben vin bay spèm nan. Pandan Ben vin bay spèm nan guys, sa son lòt kòb kounye a, jwif yo, paske gon konpayi menm, nou menm jwif yo nou gon konpayi menm ki responsab sa, ki voye moun, ki voye moun vin tcheke spèm nan. Sa vle di, pou vin toutan spèm nan nan laboratwa an, fò moun nan la. Depi y ap itilize spèm sa, fò moun nan la. Ok? Spèm nan guys, yo gentan pran l, yo poko menm ap fè IVF la, paske yo gentan pran l pou yo pa pran l pandan règ mwen. E doktè sa tou, m vin jwenn nan son jwif li ye, li konn tout bagay yo. E pa kòmsi lòt doktè a ki pa konn anyen nan relijyon an. Li konn tout bagay yo. Kounye a la, yo, kiyès ki rele m? Moun ki ap vin enspekte sperm Ben nan. Li rele m ki moun? On moun mwen rekonèt. M tèlman kontan lè m wè dam sa. Kounye a li di konsa, Lea, m gen anpil tan m ap fè jan de travay sa. E, bagay ou ap rete an sekrè. Ou konnen, l ap fè m gen konfyans nan li. Pawòl ou ap rete an sekrè, pa met nan tèt ou m pral di lòt moun li, paske se pwofesyonèl mwen ye, mwen m ap travay pou konpayi an, men konpayi an. M tèlman sezi, mwen menm, m pa kè fi a te met bagay la deyò, paske m di de tout fason, m pral di l sou YouTube. Se pa sa k nan tèt mwen, se kontan m kontan tèlman m konn dam nan. M pa konnen guys, mwen, lè jwif yo te kòm pa amerikèn, m plis kòmsi, m kolabore m amerikèn yo pral vin fache kòm yo pap konprann. M kolabore m avè yo wi, men lè te kòm yo pa amerikèn yo soti nan lòt nasyon, m vin santi m plis familyarize m avè. M pa konnen si nou konn konsa tou nou menm. Kòmsi moun ki soti nan, li menm li soti Chili dam sa m ap di nou. Moun ki soti nan lòt peyi espanyòl yo, yo vin kòmsi, e kòmsi nou prèske, nou pa gen menm kilti, men lè y ap eksplike, men kòmsi mwen menm kilti. Paske l ap eksplike m, chak dimanch, anpil moun vin lakay li, vin manje, vin fè bri, vin sesi, vin sela. Se kòmsi menm bagay Ayiti, nou menm Ayiti, moun nan pa bezwen envitasyon, lè nik parèt frape pòt la, koko, m vin bwè kafe, ap enjoy ansanm. E pa menm bagay, men bagay, m plis santi m kòm m ka familyarize m avè yo ke m gen anpil amerikèn byen tou wi, men m plis kòmsi Spanish yo, m plis kòmsi familyarize m avè yo pi rapid ke amerikèn yo. Kounye a m kontan li di non Lea, bagay ou ap rete an sekrè. Bon, imajine w, si m pa t nan jan de sitiyasyon sa, m pa t ap janm konn si se travay sa fi sa fè. Se yon moun ki gen sekrè vrèman. E m konn pale avè l, nou toujou pale lè sitiyasyon peyi pa bon, l ap di Lea, kòman m fanm ou ye? M tande Ayiti pa bon ditou. Kounye a l ap eksplike m, li di m wi, li gen pitit li, li menm menm, moun yo an Chili, se yo ki pa vle vin isit. Ou wè sa m di w? Lè m di konsa m gen pitit mwen ki bagay, pou m pase sou sa, ok? Guys, kounye a, lè m wè fi a m tèlman kontan, jou sa, nou an reta, guys. Ban m di nou, guys. Jou sa pou Ben pote sperm nan vini. Ben te ka jwenn sperm, nou tèlman, m pa konnen, Ben strese, sperm pa ka vini. Nou gen randevou a 8 è di maten pou nou pote ti sperm nan ale. Ah, ah. Sperm pa ka vini, guys. E nou konnen nan relijyon an tou, gon jan tou pou Ben retire sperm nan. Nou pa t konn sa. Nou pa t konn sa. Paske nan, lè m ap fè IUI lan, Ben se annik ale nan chanm nan, li bay sperm nan. Sa, se depi lakay ou pou retire l. Gen yon fason pou retire l, guys. Ben strese. Ben pa ka jwenn, Ben pa ka jwenn sperm, guys. Ok? Finalman, Ben jwenn yon ti sperm, nou pou ta ale. Lè nou rive, nou jwenn dam nan vrèman, nou remèt dam nan nan men. Li antre avè l nan laboratwa lan. Guys, toutan y ap manyen, y ap itilize sperm nan, li pa janm soti. Li rete la, l ap gade. Fò l ap make sure ke se sperm nan, yo pa melanje l, ni yo pa pran l pou bay lòt moun. Se pa paske nou pa, paske yo di si te kòm nou pa fè jan de bagay sa, lè timoun nan fèt, guys, lè timoun nan fèt, fò nou fè ADN. Paske sinon, m pa konnen poukisa yo fè l. Yo di konsa, fò nou fè sa, sinon fò nou fè ADN. Paske nou konnen, guys, jwif yo tout sa ap manje, tout sa ap manje kontwole, gen yon moun k ap tcheke. E menm jan tou. E kòmsi se yon manje nou t ap prepare nan laboratwa la, fò gen yon moun la make sure k ap siveye kisa y ap fè a sperm nan. Ok, nou bay sperm nan, guys. Kounye a, e se 20 000 dola bagay lan. E òganizasyon an di l ap ban nou 8 000 dola. Nou vrèman kontan. Nou konnen n ap peye 16 000 dola. Nou vrèman kontan. Kounye a, guys, yo fin travay sou sperm nan, guys. Kounye a, e dam nan ekri m, li voye yon mesaj ban mwen. Paske nou te gentan ale, nou annik bay sperm nan, n ale. Men m pa t menm, non, paske m t ap fè tès tou, e sa fè m te vini jou sa, m pa t menm bezwen ale. Kounye a la, li ekri m, li di m, Lea, tout bagay anfòm wi, yo fin travay nan sperm nan la, yo mete l anndan. Guys, yo fè nou peye, yo gen opsyon, lè w ap bay sperm yo gen opsyon pou peye, ou ka peye 1 an, ou ka peye 2 zan, ou ka peye 6 mwa, m kwè nou te peye 3 mwa, nou peye 3 mwa pou li. Kounye a la, nou peye 3 mwa pou li, kounye a li di nou tout bagay anfòm, bagay sesi, se lòt bò, tout bagay ok. Kounye a, guys, n ale. Epi, ou konnen, pou nou fè pwosès la, fò m tann règ lan. Kounye a la, doktè a voye bagay ban nou, guys. Guys, lè bagay vini, lè doktè a di nou konsa, men kantite kòb, men yo voye kòmsi yon pwofòma ban nou. Tèl bagay ap koute tan kòb, tèl bagay ap koute tan kòb, tèl bagay ap koute tan kòb, tèl bagay ap koute. Konbyen kòb nou wè? Nou vin gen opsyon 25 000 oubyen 30 000 dola opsyon bagay la voye ban nou, doktè a voye ban nou. Nou di kisa, nou pa t, Nou menm menm, pou nou menm, 20 000 dola, se 20 000, ou sonje m te di nou e 20 000 dola bagay la te ye. Men se nan lòt doktè a, lòt doktè enseminasyon, lòt doktè m di nou fètilite a. Paske doktè sa li menm, li menm li di konsa, l ap fè, tankou, l ap fè spèm konjle. Spèm konjle a, kisa l ap fè? L ap fin retire, l ap fin ban m tout medikaman yo, guys. Apre tout medikaman yo, li ap, guys, m poko fè l non, m ap eksplike nou sa yo pral fè nou. Sa yo pral fè avè l, m poko fè l. Y ap fè yon, yo ap fè yon ti operasyon, guys, pou yo retire tout ze yo anndan m, ok? Menm ze m yo, ok? Menm ze yo ban m medikaman pou m bay lan, paske nan IUI lan, yo pa ba w anpil medikaman paske yo pa bezwen anpil ze. Paske si kò w pwodui twòp ze nan pou IUI lan, li p ap bon. Men IVF lan, plis ze kò w ka pwodui, se pi bon, pi bon pou ou. Paske w ka itilize sa jodi an, apre 2 zan ou itilize lòt yo, ok? E sa fè yo ba w plis medikaman. Kounye a, guys, y ap fin retire tout ze sa yo. Kounye a, y ap pran ze yo retire a, avèk sperm bank, y ap fè timoun nan depi nan laboratwa atè, pou yo, apre sa, pou yo vin foure l anndan m. Men pandan se tan, guys, y ap friz li. Pou friz la, se yon lòt kòb. Ou sonje m te di nou 20 000 dola? 20 000 dola, guys, se te pou fresh. Li pa t gen friz ladan l. Kounye a, se sa k fè. Ok, I'm coming. Yeah, guys. Yeah. Paske lòt lan, yo te mande nou 20 000 dola, pa t gen moun ki te vin siveye spèm nan ladan l, pa t gen friz, pa t gen friz spèm ladan l, gen anpil bagay ki pa t gen ladan l. Sa, yo pral vin friz li. Paske doktè a di konsa, lè kò gen tout medikaman sa yo ladan l, li gen chans pou l jete timoun nan. Li di konsa, se sa fè yo friz anbriyon yo, guys. Yo friz li, kounye a lè kò w fin jete tout medikaman an, apre 1 mwa edmi san medikaman nan kò w, kounye a yo pral mete l anndan pou ou, guys, ok? Se sa k fè li vin tout kòb sa. M tèlman sezi, m di, ben sa nou pral fè? Paske, apre sa, nou voye l bay òganizasyon an ki t ap ede nou an, guys. Kounye a òganizasyon an di, ebyen, ok, l ap ede nou peye medikaman yo, ok? Kounye a l ap, guys, medikaman yo chè. Kounye a yo di y ap ede nou peye medikaman. Kounye a, guys, n ap tann règ lan pou nou al eseye pwosès sa. Swete m bòn chans, guys. Nou swete sa mache paske ou pa ka fin depanse yon kòb konsa, guys, pou li tonbe nan fatra. Ok? Èske jwif yo pa bon moun? Yes, yo bon moun. Ok, guys, m ap kite videyo a la. M ap vin avèk lòt update pou nou, kòman tout bagay pase. Jan m di nou an, guys, m poko fè l. Apre sa, lè m al fè tès san yo, m pa pran videyo, e kòm m pa al fè anyen. Yon ti tès san m al fè, lè Ben al bay sperm nan, m pa t pran videyo. Ok, guys, swete m bòn chans. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!